Digo buenos días y bienvenida a toda la gente que está posiblemente sentando para mirarme o para seguirme sobre este video. No olviden que hemos hablado ya sobre una video que basa sobre el cuerpo humano. En este video he hablado solamente sobre la cabeza, es decir que sobre todas partes que compone la cabeza. Y les dije que en otra video van a ver las demás partes del cuerpo humano. Y ahora llega la hora para seguir con las demás partes del cuerpo humano. Bien. El señor que está mirando ahí se llama Narcis. Bueno, las demás partes del cuerpo humano. Nou di bonjou e byenvini avèk tout zanmi nou yo k ap gade nou la sou videyo sa. Pa bliye ke nou te fè yon videyo deja ki te baze sou kò imen. Men, kò imen an tèlman anpil, nou pa t ka wè l den kou. Videyo sa nou te fè ki te baze sou kò imen an, nou te pale sèlman de tèt la. Lè nou di de tèt, sètadi tout pati ki konpoze tèt la. Men jodi a nou vini pou nou wè rès pati yo. Dakò? Ebyen, se poutèt sa nou di, las demás partes del cuerpo humano. Nou di, rès pati oubyen lòt pati kò imen an. Nou pral wè yo. N ale. Cuello. Cuello, garganta. Cuello signifika en criollo kou. Garganta signifika gòj. Nuca signifika nik. Nik lan se yon ti zo genyen dèyè kou w la. Yon ti zo ki relye kou a avèk epol ou. Yo rele sa nik. Dakò? Nou di nuca. Pecho. Pecho, se sa nou rele pwatrin nan. Seno, se sen oubyen tete. Escapula. Escapula se yon gwo zo plat ki plase dèyè epol ou la. Yo rele sa omoplat, pa vre? Men nou di escapula. Clavícula. Clavícula, se yon zo ki plase nan pwatrin ou la avèk epol ou. Wè? Zo devan sa la. Yo rele l clavicule. Pafwa lè yon moun mèg, yo konn di, woy, gade misye gen de chanm kay a lwe. Wè, sa vle di lè w mèg, zo clavicule lan vin sòti, enben gen yon twou ki fouye la yo. Dakò? Yo rele sa clavicule, enben nou di clavícula. Axila. Axila se esèl. Wè, esèl. Donk lè nèg la di, ah, se kenbe m nan esèl mwen menn. Wè, esèl. Dakò? Ou di axila. Brazo. Brazo se sa nou rele bra oubyen ponyèt. Wè? Pa egzanp, si w kenbe ponyèt ou, m di, suelta mi brazo. Lage ponyèt mwen. Wè? Suelta mi brazo. Lage ponyèt mwen. Oke? Brazo. Se sa nou rele bra oubyen nan bon kreyòl la nou di ponyèt. Hombro. Hombro se epol. Wè? Epol. On appelle ça hombro. Costillas. Nou di costillas. Costillas siyifi kot. Piske kot yo anpil, anben nou di costillas. Wè? Costillas, paske kot yo anpil. Hígado. Hígado se fwa. Fwa se yon pati ou genyen anndan w ki plase toupre kè w. Yo rele sa fwa. Corazón. Corazón se kè. Wè? Se youn nan pati ki pi enpòtan nan kò w. Oke? Paske si w pa genyen l, ou mouri. Corazón. Es la parte la más importante en un cuerpo humano. Porque si lo tiene, se puede morir. Vientre. Vientre se ventre. Hein? Ventre. On dit ça vientre. Ok? No toques mi vientre. Pa manyen vant mwen. Wè? No toques mi vientre. Pa touche vant mwen. Intestino. Intestino se entesten. Sa nou rele trip la. Dakò? Trip. Intestino. Intestino delgado. Intestino delgado, se sa nou rele entesten grèl la. Sa vle di yon seri de ti branch trip fen. Yo pa gwo. Barriga. Barriga siyifi vant oubyen gwo pans. Wè? Barriga. Vientre, se vant an jeneral. Lè m di barriga, jeneralman siyifi vant osi, men li siyifi gwo pans tou. Sa di, sa k pèmèt vant lan anfle a, sa di gwo pans lan. Oke? Yo di sa barriga. Ombligo. Ombligo se lonbrik. Gen moun ki di lonbrit, men se lonbrik. Dakò? Ou di ombligo. Cadera. Cadera se hanch. Hein? Hanch. Ok? Nalga. Nalga se fès. Hein? Sa nou rele bounda an kreyòl la. An bon kreyòl ou di bounda, pa vre? Men, pou swanye sa, ou di fès. Ok? Ah, ella tiene una buena nalga. Ah, manmzèl gon bèl fès. Si. Me gusta la mujer que tiene nalga grande. M renmen fanm ki gen gwo dada. Wè? Si nèg la ap di m renmen fanm ki gen gwo dada, li di me gusta la mujer que tiene nalga grande. Wè, m renmen fanm ki gen gwo fès, gwo dada. Wè, majorite gason ayisyen, yo renmen sa. Wè, yo renmen fanm ki gen gwo fès. Ano. Ano se, franse a se anus, pa vre? Anpil moun rele pitit yo ano, men bon kreyòl la yo di sa, tou dèryè. Dakò? Si m ap di se nan tou dèryè w tande ou menm. Pa egzanp, yon timoun ki tèti, yon timoun lè w pale avè l, li pa janm tande. Lè n di pa janm tande, sa vle di l dezòd. Sa w mande l fè, se pa sa l fè, l fè afè pa l. L ap fè yon bagay la w di l non, se kòmsi l pa t tande paske l fè l kanmenm. Enben lè konsa w di e nan tou dèyè w tande. Ou di, es en lo que entiende. Wè? Si timoun nan pa tande lè w pale, ou di, es en lo que entiende. Ou di se nan tou dèyè w tande. Hein? Tus oídos están en tu ano. Zòrèy ou yo, se nan tou dèyè w yo plase. Hein? ¿Por qué no entiende cuando alguien te habla? Paske w pa tande lè yon moun pale avè w. Hein? Ou pa tande lè yo pale avè w. Byen. Pene. Pene se sa nou rele penis nan. Kreyòl la yo di sa koulout. Se pa vre? Koulout pou timoun e pou granmoun. Ou konn jan yo di l, pa vre? Vajina. Vajina e sa nou rele vajen an. Wè, vajen se franse, pa vre? Kreyòl la yo di bouboun. Oubyen yo di bòbòt, pa vre? Anben se sa. Vajina. Pierna. Pierna, nou ka remake majorite mo espanyòl yo, lè w di li epi w tradui l, ou vle wè se sa l vle di. Pa egzanp, di vajina. Hein? Vajina siyifi vajen. Ou pa wè sa? Ou wè yo sanble. Poutan lè m di pierna, pierna siyifi janb. Wè? Ou wè l pa gen pyès rapò nan son an. Ou wè sa? Son sa a pa sanble. Pierna siyifi janb. Piel siyifi po. Ou wè? Piel siyifi po. Ah, mi piel está sucia. Yo di la piel, dakò? Yo pa di el piel non, yo di la piel. M di mi piel está sucia. M di po m sal. Mi piel está sucia. Voy a tomar un baño. Mi piel está sucia. Tengo que tomar un baño. Po m sal, m dwe pran yon beny. Hein, m dwe pran yon beny, mwen dwe benyen. Hein? Ok. Para quitar, hein, para quitar el polvo sobre mi piel. Wè, mi piel está sucia. Debo tomar un baño para quitar el polvo sobre mi piel. M di po m sal, m dwe pran yon beny pou m ka retire pousyè yo sou po m. Ok? Rodillas. Rodilla, rodillas. Nou di, sa siyifi jenou. Piske n gen de jenou, nou di rodillas. Men si n ap pale de yon sèl jenou, w ap di rodilla. Muslo. Muslo se kwis. Wè? Kwis. Ah, él me golpeó en mi muslo. Misye frape m nan kwis mwen. No puedo andar bien porque me golpearon en mi muslo. M pa ka mache byen paske yo te frape m nan kwis. Wè? Me golpearon en mi muslo. Es por eso que no puedo andar bien. Sí, es por eso que no puedo caminar muy bien. Yo te frape m nan kwis, se pou sa m pa ka mache trè byen. Pye. Wè? Codo. Codo siyifi koud. Hein, koud ponyèt. Si. Se yon zòn frajil. Ou pa konn frape koud ou? Hein? Lè koud ou frape, se kòmsi ou pran nan yon kouran. Ponyèt la anestezi, ponyèt la mò nan moman. Ok. Antebrazo. Nou konn sa k antebrazo a? Antebrazo, se sa n rele avanbra a. Wè, avanbra. Wè, antebrazo. Yo rele sa avanbra. Tobillo. Tobillo. Tobillo siyifi cheviy. Tobillo se cheviy. Granmoun lontan yo di sa, je pye. E pa vre? Hein? E pa konsa yo te konn di w li? Wi, granmoun yo di sa, je pye. Oh! Misye pran zòbòy nan je pye la menn. Wè sa? Men yo pa di je pye, yo di cheviy. Wè, misye frape nan cheviy. Dedo del pie. Dedo del pie a se sa n rele zòtèy la. Dedo del pie se zòtèy. Lè m di los dedos, m ap pale de les doigts. Los dedos de la mano, ici on appelle ça men, mano, mano, los dedos de la mano, m di les doigts de la main. Sa, on appelle ça palma de la mano. Wè, palma de la mano, paume de la main. Ok? Los dedos de la mano, palma de la mano. Ok. Bien. Ya, espero que todo el mundo se comprende lo que estoy haciendo ahí. Ok. Ahí, el cuerpo humano está completo. Porque tenía una video que hablaba sobre el cuerpo humano. Como les dije ahorita, en esta video he hablado sobre la cabeza solamente. Es decir, que todas las partes que tienen o que se componen de la cabeza. Y ahora vine a hablar con ustedes sobre las demás partes. No hay problema, es muy simple. Ya, eso se queda a ustedes para memorizarlas y para aprenderlas, porque eso van a ayudarles en su vida. Ok, era Narciso que estaba con ustedes.